Bonjour YouTube, bon mèkredi Misi Dye ansanm avèk nou. Jodi a ki se dènye mèkredi nan mwa out 2020. Se pa yon jou n ap wè ankò, se pa yon mwa n ap rewè ankò an 2020. Uityèm mwa nan ane a gentan fini. N ap wè yon lòt mwa out, nan yon lòt ane. Men mèkredi sa, li fini. Konsèy mwen pou ou jodi a, se fè sa w dwe fè jodi a, pou w ka gen tan pou w fè sa w vle fè pi devan. Start fè sa w gen pou fè jodi a. Menm si se pa sa ke w ta vle fè, depi ke w wè poukisa w ap fè l, ou konn poukisa w ap fè l. Ou ta di w pa gen travay, w ap chèche travay. Men travay ou jwenn nan moman an, kenbe l, fè plan pou travay w ap gen bezwen an. At least se yon biznis ke w vle start, yon biznis ou vle kòmanse. At least w ap ka jwenn ti pousyè w ap touche nan travay la pou kòmanse biznis lan. W ap jwenn ou peye telefòn, w ap jwenn ou fè sa pou fè avèk li nan moman an. Fè sa w dwe fè jodi a pou w ka gen tan pou w fè sa w vle fè a demen. Premye bagay pou w fè pou w ka gen sa w vle nan lavi a, se kouraj pou w genyen pou w avanse. Se kouraj ak detèminasyon w ki pou ede w kite sa w pa vle yo pou w ka genyen sa w vle genyen yo pi devan yon jou. Si w panse w ap ka jwenn tout bagay nan lavi a jan ke w vle l, ou p ap janm chanje lavi w. Men, se kòmanse kote w ye a. Fè sa w dwe fè jodi a pou pi devan pou w ka genyen sa w vle genyen yo. Tout sa w vle genyen yo, yo posib wi, men se pa nan moman sa. Yo gen moman pa yo. Ou dwe travay pou li. Ou dwe rete tann pou moman an rive. Ou dwe rete tann. Lè yon timoun fèt, li pa mache, li pa rale menm jou a. Se pran pasyans avèk tèt ou. Kòmanse fè sa w dwe fè jodi a pou pi devan ou ka genyen sa ke ou vle genyen yo. Ou dwe gen kouraj pou pran kèk desizyon nan vi w, pou w ka chanje lavi w demen. Menm si ou gen pou soufri pou desizyon w ap pran an. Gen desizyon ke nou pran, nou soufri pou yo. Yo ba nou anpil kè kase, yo ba nou anpil dlo nan zye. Men w konnen, rezilta w ap jwenn nan, se kouraj ke w te gen, w te pran desizyon w te pran jodi a. Menm si l gen doulè, menm si l gen tout chagren ke l genyen yo. Pran desizyon w ap pran jodi a. Yon grenn pa chak jou ka mennen w kote w vle a, menm si li pran w tan, menm si li fè w soufri. Si w refize soufri pou w fè chanjman nan vi w, anyen p ap chanje pou ou. Si w refize soufri pou sa ke w gen bezwen, anyen p ap chanje pou ou, paske bagay yo p ap vin jwenn ou, yo p ap vini sou wout ou jan ke w vle a. Pa gen chanjman, pa gen reyisit nan lavi san soufrans. Si w refize fè yon nouvo pa pou w avanse pou pi devan, konnen anyen p ap chanje pou ou. Fè sa w dwe fè jodi a pou w ka fè sa w vle fè pi devan. Bwa kwochi ou gen sou wout ou a ki nan men w jodi a, kenbe l pou w ka rive sou bwa dwat ke w ap gen bezwen pi devan an. Se fè chanjman jodi a pou yon demen miyò. Tout sa k rive nou nan lavi, li rive pou yon rezon ke nou pa konnen. Menm si w pa konprann li jodi a, men yon jou w ap konprann li. Pi devan w ap konprann pouki. Pi devan w ap konprann li paske w poko nan moman pou w konprann li an. Men pi devan, w ap konprann li paske w ap wè rezilta l. W ap wè rezilta sa ke w te kòmanse a. Fòk ou gen kran ak kouraj pou w pran desizyon k ap bon pou ou a. Menm si l ap fè w mal, li ba w dlo nan je, pi devan w ap konprann pouki ou te pran desizyon w te pran an. Nan moman, lè moman an rive, w ap konprann pouki w te pran desizyon w te pran nan moman ke w te pran l nan. Lè moman an rive pou w konprann, w ap konprann li. Se sispann panse ak pwoblèm yo, panse pito ak sa w dwe fè nan moman an pou w sòti nan sa w ye a. Pa gade pwoblèm yo, pa gade montay ki anfas ou a, pa gade lanmè ki anfas ou pè pou w travèse a, men gade kòman ou kapab fè pou monte montay lan. Yon jou w ap konprann pouki. Yon jou w ap di, li te di, lavi te frape m, mwen te blese, mwen te tonbe, men kanbyenmèm mwen rive, mwen chanje sitiyasyon m. Sitiyasyon yo p ap chanje pou kò yo, e pa gen yon moun k ap chanje l pou ou. Se desizyon w pran jodi a ki pou chanje sitiyasyon w pi devan. Se aprann fè sa w dwe fè jodi a pou w ka gen tan pou w fè sa w vle fè a demen. Lè w fèk tonbe yon kote, ou fèk rive nan yon zòn, ou pa gen moun, ou pa gen ankadreman. Se pou aprann imilye w, chèche imilite, chèche pasyans. Si w se yon moun ki te bosal, aprann wè ki sa w kapab aprann pou w adapte w nan moman an. Sa pa vle di moman difisil ou ye a l ap rete konsa. Bosal la p ap mennen w okenn kote. Petèt ou te fini lekòl, ou poko ka al nan kolèj, ou poko ka al nan inivèsite. Men se dlo w ka vann. On moun fè w kado on 50 dola, on 100 dola. 50 dola, 100 dola sa ka chanje lavi w. Si w vle fè sa ou ka fè nan moman an pou chanje pi devan. Si w aksepte fè sa w ka fè nan moman an pou chanje lavi w pi devan. Si w aksepte fè sa w dwe fè jodi a pou w ka gen tan pou w fè sa w vle pi devan. Se kòmanse. Pa expect gen yon moun k ap vin fè l pou w, k ap retire w kote w ye a. Se pa toutan w ap jwenn moun sou wout ou pou ede w. Men nan ti èd ou jwenn nan, nan sa ke w genyen an, se start fè yon bagay. Se start chanje lavi w. Fè sa w dwe fè jodi a pou w ka chanje lavi w pi devan. Se pa toutan lavi w ap woz, lavi ap parèt bèl pou ou san ke w pa fè efò. Se efò w fè jodi a ki pou chanje demen w. Fè sa w dwe fè jodi a pou w ka chanje demen w. Si se travay ak moun, si se lave machin, nenpòt sa l ye a, si se Uber w ka fè, si se Lyft ou ka fè, ou menm ki chita lakay nan moman an, chèche yon aktivite ke w fè, chèche yon bagay ke w fè pou chanje lavi w. Li pa vrèman matter kisa w kòmanse fè. Li pa vrèman matter kisa w fè. Pito w start fè yon bagay olye de chita nan gade TV tout jounen tout nwit san w pa p regle anyen. Pito w al online, pito chèche enfòme, pito chèche fòme tèt ou pou w pi devan. Mezon Blanch pa t bati yon sèl jou. Ayiti pa t pran endepandans li yon sèl jou. Ki ve di, tout sa w wè, menm Bondye lè l t ap kreye latè, li pa t kreye latè yon sèl jou. Li te pran jou pa jou li kreye yon bagay. Ou menm ou pa kapab expect w ap rive yon sèl jou. Se start fè sa w dwe fè jodi a pou w ka gen tan pou w fè sa w vle fè pi devan. Ou fatige avèk vi w ap mennen an? Ou fatige jan bagay yo prale pou ou a? Se start panse pou wè kisa w ap fè pou chanje lavi w. Li pa enposib, li kapab difisil, li kapab pran tan, ou kapab pa konnen ki wout w ap fè. Men le moman ke w start fè l, ou nan pwosès la, w ap wè pòt k ap ouvri pou ou. Bagay yo p ap rete konsa. Fòk gen yon chanjman. Men chanjman p ap kapab fèt san ou. Se ou menm ki pou fè chanjman an. Chanjman se ou pou l ye. Se ou menm ki pou vini avèk chanjman ke w ap reve a. Se ou menm ki pou vini avèk chanjman ke w vle a. Fè sa w dwe fè jodi a pou w kapab genyen sa ke w vle genyen yon tan an. W ap genyen l. apati de sa ke w fè jodi a. Si se ti kawòl pou vann, vann ti kawòl. Si se fresko pou vann, vann li. Retire filozòf la, retire palto filozòf ou gen sou do la. Depoze l on kote. Di ke w bezwen viv, fòk ou viv. Epi tou chèche yon bagay ou regle. Chèche yon bagay ke w fè pou w kapab mete palto filozòf la yon lòt tan. Se pa toutan pou sou talon kikit. Se pa toutan pou gon vès sou do w. Se pa toutan. Si se zèb li mande pou w fè, fè l. Si se jaden, travay jaden w jwenn k ap ede w, fè li. E pa ladann w ap rete toutan. Se kote w ye a, se pa la w ap rete. Pou w rete kote w ye a, se paske w pa gen plan, ou pa gen rèv. Men si w gen rèv w ap reve, w p ap ka rete kote w ye a. Ou p ap ka rete kote w ye a. Se fè sa w dwe fè jodi a pou w ka gen sa w dwe genyen pi devan. Fè sa w dwe fè jodi a pou w ka gen tan pou w fè sa w vle fè pi devan. Bon mèkredi, mèsi pou ekout ou. Se te Missy J ansanm avèk nou. Bay odyo sa yon thumbs up. À la prochaine.